Bonjou, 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 kòman nou ye? Bonjou, bonjou, byenveni nan live la. N ap pataje kòman nou ye. Èske nou anfòm? Bonjou, bonjou, bonjou. M monte yon ti jan pi bonè paske nòmalman, m gon bagay m pral fè, m p ap ka monte a 11 è 45. Se pou sa m monte 1 è davans. M espere ke nou pataje pou mwen, nou tapote, nou va ban m ti pataj lan, anyen ditou. Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Èske nou anfòm? Fòk nou pataje, pataje pou mwen. Pataje live la, pataje, pataje. Bonjou, bonjou, bienvenue dans mon live, bienvenue, bienvenue. Kòman nou ye, kòman nou ye, 20 pataj. Mèsi pou tout moun ki pataje yo. 20 pataj. Mèsi, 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 mèsi. Jodi a m pa lan boul kalkil, m lage yon boul rèv nan men nou la, degaje. Degaje, ok? Yon boul rèv m ap lage nan men nou. M pa, dayè m pa menm ouvè kalkil menm. M pa menm al nan bagay si se la pwobabilite, sekans, sesi, sela. Yon boul rèv m lage nan men nou. M sa di nou, nou pataje, n ap jwenn li. M p ap monte ni sou YouTube, m p ap monte ni sou Facebook, la m ap lage l san filtè. Degaje nou, degaje nou, degaje nou, degaje nou, wi, degaje nou. Kòman nou ye, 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 kòman nou ye? Yon sèl moun m wè k ap pataje a. Bonjou Manou, bonjou Manou, kòman w ye? Ok, ok, ale, ale, timoun, pataje, pataje, pataje. 40 pataj jiskaprezan. M konnen m te gentan nan 400 pataj la a, wi. Bonjou, bonjou, bonjou. On ale nan peyi blan. E kounya n leve. On ale nan peyi blan. Men tèt frèt nou ye nan peyi blan. Bonjou, bonjou, bonjou. Pataje live la, pataje, pataje, pataje. Ti te dayèt, ti te dayèt, konnen vwa cheve sexy a. Ale non, degaje nou, degaje nou, degaje nou. Mèsi, mèsi mes amours. Mèsi pou tout moun k ap pataje yo. Mèsi pou tout moun ki pran abònman yo. M pa bliye nou, timoun. Se ke si bolèt la yon ti jan makawon, nou konprann, fò nou jere w, fò nou jere w, ou konprann? Nou prefere ke lè n gen boul la 100 pou 100 sur nou pote l ba ou. Nou pa konprann? Mèsi pou tout moun VIP yo k ap pataje. Mèsi bokou. Mèsi, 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 mèsi. Allez-y, on partage, on partage, on partage, on partage. 57 pataj. Mezanmi, timoun, sa kit sa fè, mirak kit sa fè. Bon, kòm Ayisyen ke yo pa renmen, yo pa renmen temwanye, pwoblèm nan sa. Men, m pa ka met koze yo nan lari, ou konprann? Men, si tankou, lè tankou moun nan, gon bagay te monte nan live ou, li te vin ankouraje mouvman an. Sa m wè kit sa ap travay, m wè kit sa ap fèt la. Moun nan ap dòmi, moun nan kankou yon vwa, vwa sonnen nan zòrèy yo, timoun ba yo boul la klè. Hey! Bon, madanm sa ap tou leve atè a, paske chak jou madanm sa gen rèv, chak jou madanm sa gon vwa k ap di l men boul k ap soti. Yè la yo ba l yon kotidyèn klè nan dòmi, li rele m an maten, li rele m an maten, li di, a DG, men sèl sa, men sa m reve, men sa m reve, men sa m reve wi. Vwa a di m nan dòmi an, e 4, e 08, 808, yon bagay konsa. Timoun! Al gad nan kotidyèn sa bagay la senp. Mezanmi, madanm m pa konn doulè non mwen, men depi m toujou konsa, depi w tande se vwa ki pale, se tou ekri boul la al jwe l. Lage l san filtè tout kote w kapab nan Kanada, ni nan bagay. Men jodi a la, m pa kache di nou sa, boul sa ka eklate, ap eklate lemond. Ou konprann? Bonjou, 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 bonjou. N ap pataje, n ap pataje, n ap pataje. Ok, ann pataje. Paske nòmalman, kòm di Jimmy Danger, nou nan chanm, nou nan chanm 17 la la, chanm 18, chanm 13, tout. Ou konprann? Kalkil, pa nan boul kalkil. M pral fè nou pataje, paske fòk nou pataje. Ok, fòk nou pataje. M pral fè yon ti leson pou nou la, men fòk nou pataje, ok? Oh, gad kijan m klere nan live la la, m ap gade nan live la. Men timoun, pa neglije, pa neglije, pran ti kit ou a la, kit de netwayaj ou la, ok? Bonjou, bonjou Duchesse, bonjou, bonjou moun VIP yo la, bonjou, bonjou, kòman nou ye? Pataje le live silvouplè, pataje, pataje. Oh, m pa pran sa pou kamera a non, kòman kamera sa fè fè m blanch konsa? Wi. Moun VIP yo la, si nou bezwen, si w sa m wè la wi man, m klere, kò m nan bèl li fre. Pa djòlè non timoun, si nou se yon bèl ayisyèn, fò n ka di nou se yon bèl ayisyèn. E fout man. Ok, moun VIP yo la, mete, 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 mete non nou la, gade pou nou wè anvan nou bay ti boul lan. Se yon boul rèl de tout fason m ap bay, m pa nan boul kalkil jodi a, m tou di nou sa. Ok. Nou genyen 123 pataj, nou pa pataje timoun, an men nou pa fè m bagay konsa, men, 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 men. Nou pa ka la nan live la pou n pa genyen prèske konbyen moun ki nan live la la, men, nou pa ka fè bagay konsa la. Bonjou, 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 kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Èske nou anfòm? Pataje, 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 m ap tann nou ban m pataj la. Mwen renmen ou anpil, mwen renmen w tou, mwen renmen w tou, mwen renmen nou tout. Men pou nou m ap travay, men se ke ti sa ki pa renmen wè nou an, yo trè, yo tou piti, yo pa anpil. Nou konprann? Nou p ap dekouraje ak travay la. Mèsi pou tout moun ki pran abònman etwal yo, k ap sipòte travay la. Moun ki pran kit yo pa janm pa limen ti bouji w timoun pandan 7 jou m di nou sa mete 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 gason sou ou mete fanm sou ou limen ti bouji w frè mwen pou li derasine tout bagay pou ou konprann men ni la m pa janm pa genyen limen mwen menm. Konprann? Fè demand ou, fè demand ou, fè demand ou. Ok? Rele sa w nan sa w kwè a, ou konprann? Nan sa w kwè a. Mwen menm mèt inivè a, m toujou rele mwen menm. Ok? M di nou sa. Hii, tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje. Ou gen mari bebe. M gen pitit m gen mari. Souke li pa epav. Li pa epav grangou m l ap nan live. M pap janm vwè l nan live. Konprann? Moun a kostim. Yo pa gen tan pou yo nan live. Gason kap pou mwen. E kisa? Aba la di. Evelyne, Evelyne, VIP, VIP. Ban mete dat de, men pa dat de nesans nou non timoun. Sin astrolojik nou. Mete sin astrolojik nou epi n ap gade pou nou wè sa n ka fè. Alezi, alezi mes amours. 11 è, 11 è, 11 è, 11 è. Oh, mèsi pou tout moun k ap di m kit yo. Konsa n ye wi bò isi a. Nou travèse nan chanm 16 la, ou konprann? Nou pa ka rete chita sèlman la nan studio a, ou konprann? Nou gen twòp kote pou n layite nou. Gras a Dye. Se moun mwen ki fè m dòmi paske m ap panse. Alezi, Sajitè, Sajitè, nou genyen. Gen kiyès la? Mwen, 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 mwen. Ah, Sajitè. Men fò n di kisa, timoun, sou ki domèn, ki domèn? Belye, nou genyen. VIP yo, si n bezwen m pran nou, pale. Didine Belye. Didine, kisa yo di m pou m di w jodi a? Ki kat? Kisa yo di m pou m di w jodi a, Didine? Didine, èske w ap antre an kominikasyon avèk kèlken ou ta, m pa konnen, gon moun k ap antre an kominikasyon avè w byento, e ke nòmalman, wi, mezanmi, fanm nan twò sexy. Mezanmi! Konsa m sexy nan live, mezanmi, eskize m timoun. Poko, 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 poko. M ap pran baton pita. M ap pran baton pita. Mezanmi, eskize m timoun, eskize m. Vyèj, nou genyen Duchesse, nou genyen Duchesse ki se Vyèj, Duchesse, sa vle di tou. Duchesse, kiyès k ap brize kè w konsa ma chérie? M pa konn si se yon gason, kiyès k ap brize kè w konsa ma chérie? Pa kite nèg brize kè w non, pa kite medam yo brize kè w, ou konprann? Je vois que t'as mal au cœur, ok? M wè w gon bagay la, m pa konnen ki nèg k ap fè w soufri la, m pa konnen non. Antouka, jere santiman yo, ou konprann? Jere santiman yo. Ok, nou genyen kiyès, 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 kiyès? Nou ale twò vit timoun, m pa fouti li non, tèlman nou ale twò vit, mesaj yo ale twò, ale timoun pataje, li twonpe w. Se ap bay pwoblèm wi, li twonpe m, mwen dekouvri jou fèt mwen. Se ap bay pwoblèm, se ap bay, swa gen lòt rankont chè. Se ap gen lòt rankont, se ap gen lòt mesaj pou Duchesse, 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 Duchesse. Mesye yo fè respè non men bay medam yo yon chans wè. Koulangèt ma chérie, fokis ou sou yon lòt bagay prezantman ok aa sa sè a ryen pou ap rete rete kriye bagay konsa la wi ou gason met met grenn nan mete fanm sou ou ou konprann mete fanm sou ou. Ase a yon pou ap kriye. Maya Balance, Maya Balance. Maya Balance. Maya, si toutfwa ke ou santi w an difikilte, ou bezwen èd, mande èd. Mande èd ozalantou, mande èd pou moun ki ka ede w. Dèfwa, se pou sa ke on a des amis parfois, ok, pour nous réconforter, ou tu vois, dans une situation très difficile. Alors ma chérie, si tu as besoin d'aide, n'hésitez pas, n'hésitez pas, surtout pas, hein. On m'a dit de te dire ça, n'hésitez pas. Demandez de l'aide si tu en as besoin, ok? Et puis protège ton énergie, ma chérie. Pa kite moun anvayi w avèk des énergies négatives, ok? Si w wè kankou ou wè kankou nan sèk ou la gen de moun ki genyen, kòm ta di la, movèz enèji sou ou, ki pa balanse avè w, ekate w, ekate w, pwoteje w, dakò? William, prezantman, m wè w kankou w ap fokalize w de enèji, w ap fokalize w kounya pou des énergies positif la, se trè byen sa. E ke nòmalman, se byen, se byen sa. Paske sa w kòmanse fè a, ou kòmanse fè repliye w de ou menm epi pou w ka rebalanse bagay yo. Dèfwa nan lavi fò w pran yon break, fò w pran yon stop epi pou konn ki kote w prale. E se trè byen sa, paske se sa m wè w ap eseye fè, resouse w epi pou rebalanse bagay yo, jan pou rebalanse yo a. Dèfwa fò w pran yon ti break pou wè kote yon sitiyasyon ye epi pou mete tèt ou nan dwa chemen. Sa se trè byen sa. M pa konn si dèfwa e pa mo, e pa bon non non. M pa konnen. Antouka, Selèn, yon bagay konsa. Sa yo di w Lèn, pa eseye, pa eseye, kòm ta di la, retounen nan sitiyasyon sa. M wè ou santi ke ou anvi retounen yon bagay, ou konprann? Se sa m wè w ap, se kòmsi ou vle retounen nan yon pase la, ou vle rale yon bagay ki te pase, se ke yo di m konsa pa fè sa, ou konprann? Lese pase a nan pase l, paske nan si w ap refè revni an kèk choz la ki te pase, ou di mwens w ap eseye refè bagay yo ankò, m pa kache di w, se toujou menm bagay yo k ap repwodui. Ok, sa sè a ryen pou ap eseye rale yon pase ki te pase dans le passé, si toutfwa ke ou wè pase an pat bon pou ou, dakò? Se sa yo di m pou di w. Amanda, deblokaj. Gon moun ki pa franch anvè w, ok Amanda, ok, fè trè atansyon paske nòmalman m wè kankou swaman des mensonges, des tronperies, des affaires comme ça, trahison ladan. Fè trè atansyon a toi ma chérie, fè trè atansyon, ok. Sagittaire Molène, Sagittaire Molène, mesaj pou Molène, mesaj pou Molène, mesaj pou Molène. Mesaj pou Molène, mesaj pou Molène, mesaj pou Molène, mesaj pou Molène. Pa bliye kit la la a cheri, m pa konn pou sa w ap kriye la. Nan, e pou sa ke, wè. W ap kriye, w ap kriye, kriye, il faut avancer, il faut avancer ma chérie, il faut avancer, ça sert à rien de pleurer. M wè w ap kriye nan kat lan la, yon sitiyasyon ki pa bon pou ou, w ap kriye ma chérie. Kisa yo fè w, kisa yo fè w ma cocotte, kisa yo fè w ki ke nòmalman m wè ou santi w kontrarye, ou gon tristès, qu'est-ce qui se passe, qu'est-ce qui se passe chez toi là? Raconte, qu'est-ce qu'il y a? M pa wè l non. M vrèman ap m pa ka jwenn oh pou travay. M pa vrèman ok m pa ka jwenn travay. Ok t'es dans quel pays? T'es dans quel pays? T'es dans quel pays ma cocotte? États-Unis? Èske Etazini ou ye? Ayiti ma chérie. Ok. Se sûr, se sûr ke si ou ret fè anfème lakay ou, ou pap jwenn travay. Fò w met kò deyò. Ok? Fò w met kò deyò pou al chache travay lan. Ok? Sa m ka konseye w pou w fè lè w pral chache travay la, ok? Nan chak chosi ou lè w pral chache travay la, mete yon ponyen sèl. Paske pou atire enèji, paske lè enèji negatif ki ozalantou yo ka anpeche w jwenn sa pou w jwenn nan. Anvan w ale, ou rele mèt inivè a k anlè a. Ou konprann? Di bon, ou pral soti deyò a la, ou pral chèche travay. Tande byen sa m di w la. W ap rele mèt inivè anlè a, nan sa w kwè an. M pa konn nan kisa w kwè, mwen menm se mèt inivè a m konnen. Nan tout difikilte, nan tout sa ke m ap konfwonte nan lavi m, se li menm m rele. Nèg anlè a, m konnen gon èt siprèm ki anlè a k ap veye nou. Sa vle di, lè w pral chèche travay la, w pral di, Senyè, men m ap mete kò m deyò, m al chache yon travay. Pa kite m antre konsa. Mete l avèk tout sanfwa w. Mete tout fwa w ladan l. Epi mete sèl, sèl se bagay nan Bib la, yo toujou nan Bib. Tout moun se sa yo konn fè avèk sèl. Konprann? Mete bon, mete yon sèl nan sosi goch ou, sèl nan sosi dwat ou, epi pati avèk tout sanfwa w, avèk konviksyon. Pa mete ankenn negativite nan sa w pral fè an. Epi al chache travay la. Ou konn sa m ap di w? Paske nòmalman, se pa lakay ou rete anndan lakay ou an k ap ba w travay lan. Fò w met kò w deyò tou. Si w pa gen relasyon, afè, sa pral vreman, si w pa gen moun ki antoure w ozalantou ki ka ede w, se ou pou met kò w deyò. Enben, asmoman, jan m di w lan, avèk konviksyon, avèk sanfwa w, mande èt inivè a pasaj lan, paske fò w gen pasaj la avan tou, paske sa sè a ryen si w pa gen pasaj. Konprann? Sa m di w lan la, debloke tèt ou, mete sèl la nan chosi w, epi al mande travay la. Pa bliye vin ban m love la. Ok. Ap di ke mwen se manbo, m pa kwè m mete tèt mwen kòm manbo non, m just kankou m gen dwa, m gen dwa wè de bagay k ap pase, m gen dwa wè sa nan vizyon, m gen dwa tankou gen de gid k ap gide m, men sof ke mwen pa gen pwoblèm ak kikseswa manbo, ougan, whatever, sesi sela, sa se, m pa vin kankou pale de bagay de relijyon la, tout moun se moun, tout moun gen kwayans yo, men pa kont mwen menm mwen pa yon manbo, m ka plis ka wè de zafè. M ka wè yon bagay, mwen ka santi yon enèji, mwen ka gen pote yon enèji pozitif sou yon moun, men pa kont, m pa ka mete tèt mwen kòm di m se yon manbo, m pral sesi sela, fè travay jan w wè konn ap fè an Ayiti an. Non, m pa fè bagay konsa, sof ke mwen ka pote des énergies positif pou ou, pou debloke tèt ou. Ok? Sa fè ke lè m pote yon kit ba ou la, m di w men yon kit de netwayaj, ou pa pran l, m pa konn doulè w. Paske kit lan sèlman l ap bouste w, l ap bouste w finansyèman e l ap bouste w kote gen yon blokaj. M pa kache di nou, se paske moun ki achte kit mwen yo la, si yo ta kòmanse pran temwanye pou wè pou yo te ka kankou fè travay la avanse, men malerezman nou konnen jan bagay la ye la, Ayisyen pa renmen temwanye lè gon bagay yo fè pou li. Sa se si. Se sof ke n ap oblije pran l konsa, men sof ke lè w achte kit lan timoun, fò w santi w gon netwayaj enèjetik ki fèt sou ou, aprè m fin fè travay la pou ou, paske nòmalman gon travay mwen fè pandan 7 jou avè w, anvan ke m poste bagay la, jodi a la m pral poste pou yon pakèt moun Etazini la, ok, madam yo rete tann nou, jodi a m ap poste pou nou, paske travay pa nou an fini jodi a. Sa vle di lè w achte kit lan timoun, kisa m fè pou ou, nòmalman, w ap, lè w achte kit lan, kit lan w ap jwenn savon, w ap jwenn pafen an, epi w ap jwenn balèn nan, balèn nan pou limen pandan 7 jou an. Se balèn sa se ve mwen wè nan kat la pou ou, blokaj mwen wè nan kat la pou ou an, se li menm m pral mande mèt inivè a pou ou. Se sa m wè nan kat la kote w bloke an, se li menm m pral nan balèn nan, nan chak etaj nan balèn nan, m pral mande mèt inivè a. Chak fwa ke w ap boule l, fò w santi gon liberasyon, fò w santi gon enèji pozitif k ap antre, e ke nòmalman moun ki te achte l yo la, gon pakèt moun depi sou premye jou an, yo santi enèji sa a, ke moun nan santi kankou gon liberasyon, li dòmi byen, e se byen domaj ke nou pa, si tankou menm a chak fwa ke nou fè bagay sa yo, ke moun yo te vin temwanye nan live la, menm si yo pa t mete yon video call, ou wè sa m ap di w lan, men sof ke li t ap avanse travay la ankò mye. Paske nòmalman pa kite travay bèl travay sa pou ou sèlman, si w santi w libere. E gen de moun la, depi yo fin benyen avèk savon la, e m pa kache tout bagay santi bon, tout moun yo ka temwanye m, se bagay santi bon yo ye sèlman, pa gen ankenn anyen kankou si w pral nan travay ou pa ta ka pase, pa gen anyen. Savon se yon savon santi bon ki fèt avèk pure love mwen, avèk tout sa m ap di w la, tout sa mwen mande pou ou, paske pa gen anyen ki ap santi move sou ou. Ok, epi liberasyon, menm balèn nan m ap boule a, se yon bagay ki netwaye sifas la, ki netwaye enèji an. Ou wè sa m ap di w, pou pote yon bagay de pozitif, ok? Alò, sa vle di, se yon bagay nou mèt mete nou 100 pou 100 konfyans. N ap annik bat kat la pou ou, e ki pa la swit, n ap di w, men kote blokaj la, wi, ok? Ou achte kit lan, mwen fè travay la pou ou pandan 7 jou, epi m poste l ba ou. Keseswa ou te Kanada ou Etazini, se gratis ti cheri, ok, nou poste l pou ou, epi pa la swit ou antre nan VIP nou. Paske nòmalman, defwa tou gon ti blokaj tou, ou konprann, wi bòlèt la defwa bòlèt la sere tou. Mwen depi bòlèt la sere, m just poze, m konn sa. Depi bòlèt la yon ti jan dwòl, w ap wè kankou menm rèv m p ap pote. Defwa tou, nou pa p wè m konkou sou rezo a souvan souvan, paske nòmalman, depi Monblan ap fè afè pa l, ou konprann? Depi Monblan ap fè afè pa l, m just kankou poze. Paske sa sè a ryen kounya pou m ap bay boul, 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 boul konsa. M pa bay boul kankou pou m fè moun wè. M pote boul pou boul. Boul m konnen yon moun ka fè yon kòb. Boul m santi ke m santi gon enèji ka ladan l ka pral degaje. Ou konprann? Se sa mwen, se sa fè ke defwa si nou pa wè m sou rezo an, se just m ka repliye m. Fò gen repliye tou nan bagay yo tou, ok? Moun, si w gen detèminasyon, oh my God. Bon, men zen. Timoun, e, m pa gen chaj ankò, m pa gen chaj. Tann mwen, m pa gen chaj. E, e, m ap kale rekò la, epi m pa gen chaj. M ap koupe rekò la, epi m pa gen chaj. Pa gen chaj non timoun. M bliye si telefòn nan pa gen chaj. M chita m ap keminikan. Fò m ta bon, men zen. M antrave avè nou jodi an la. Ah, m antrave avè nou la wi timoun, m pa gen chaj. Kote bagay chaj sa ye la, li pap monte la. Ah, yon pwoblèm, gad yon pwoblèm. Tann mwen timoun, m pral chache. M bliye bay chaj sa wi. E, e. Ooh, timoun pa gen chaj. Kèt mesye, kò bagay sa ap kite m fè l. Pa gen chaj non timoun. Woo, pa gen chaj, pa gen chaj. Chajè a la mwen. Mwen chache chajè a. J'arrive. Gadon zen. Ala pa kite m ba nou boul la non. Gadon zen. M sezi konsa. Kote wè sa mwen? Li pa pran chajè a non sa ye. Kot chajè telefòn sa ye? Bon. Men afè nou la timoun. N ap ba nou boul sa la, n ap joure pou tout lane. Mwen te konekte. Oubliye chaje telefòn nan. Ok. espere ke nou sove live lan la.